Bea. Alò, m ap envite nou mete nou vrèman dan yon espas konfòtab e nou pral detann nou. Si nou chita, nou mèt, si nou chita atè, nou mèt kwaze janm nou. Si nou chita sou yon chèz, petèt ke si pye nou atè, nou mèt mete de pye nou paralèl, youn anfas lòt. Ok? E m pral envite nou, nou mèt mete men nou sou kè nou pou nou ka kòmanse konekte ak kè nou dan respirasyon sa a. Ok? E nou pral fè de ou twa respirasyon e enspirasyon pwofon. N ap fè pwòp ritm pa nou pou n fè koneksyon sa a avèk kè nou. Enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap just konsantre nou sou enspirasyon a ekspirasyon nou. E chak fwa yon lide vin nan tèt nou, nou mèt obsève l, kite l ale e reprann ritm de respirasyon a enspirasyon. Santi batman kè w anba men w. Rantre an kontak avèk esans èt ke ou ye a. Kè w ap bat, w ap respire, ou vivan. N ap di mèsi pou sa. Nou pral enspire pwofondeman anouvo. Pral ekspire. N ap pran yon dènyè pwofon enspirasyon. N ap ekspire. E kounye a, ou pral monte zye w anlè. Kenbe popyè w fèmen, konsi w vle gade sousi w avèk popyè w fèmen, po je w fèmen. N ap fè yon dènye enspirasyon konsa. E n ap ekspire. E kounye a, ou pral santi, imajine, vizyalize ke w pral konekte a Bondye, a linivè, a limyè divin nan, kèlkeswa jan li vin jwenn ou. Ou pral imajine bèl reyon limyè sa yo ki pral desann, penetre tèt ou. Reyon limyè sa yo, se enèji divin, se sous kreyatris, e nou tout ki la, nou konekte avèk limyè sa. E imajine limyè sa k ap desann nan tèt ou, rive nan kou w. Imajine l k ap pase atravè zepòl ou, bra w, e imajine l k ap soti nan men w. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E ou pral imajine bèl limyè sa k ap soti nan kou w, desann nan kè w, desann nan biskèt ou, desann nan vant ou, rive nan hanch ou. Pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. Ou pral voye bèl limyè sa a kounye a ale. Imajine l ap desann nan kwis ou, desann nan jenou w, desann nan molèt ou, rive nan pye w. Ou pral imajine konsi w ap wè de bèl reyon limyè k ap sot anba pla pye w e k ap kontinye desann, desann, desann nan planèt nan. Imajine l ap travèse tè a, desann anndan, desann, desann, jiskaske l konekte ak kè planèt lan, kè manman Gaya. N ap enspire pwofondeman. N ap ekspire. E n ap pèmèt tèt nou pou nou resanti lanmou enkondisyonèl ke planèt sa a gen pou chaken de nou, chak moun, chak èt vivan sou planèt la. E se yon planèt ki ba nou bwè, ki ba nou manje, ki pèmèt nou respire, ki la pou nou. Se li ki pèmèt nou viv. E koneksyon sa a enpòtan pou chak moun. E nou tout nou gen koneksyon sa a planèt la. E kounye a, ou pral imajine enèji lanmou enkondisyonèl ke planèt sa a genyen pou nou. Ou mèt ba l yon koulè si w vle. Ou pral imajine l k ap remonte, remonte, penetre anba pla pye w, remonte janm ou, remonte kwis ou, remonte vant ou, kè ou, gòj ou, tèt ou e remonte dans les cieux. E kounye a ou pral imajine de bèl enèji sa, enèji kosmik lan a enèji terès la, ki pral sikile dan kò ou de bas en haut. W ap imajine ankò ke l ap soti dans les cieux, desann sou tèt ou, desann nan kolòn vètebral ou. Imajine tout pati kò sa ap vini limine, desann nan kwis ou, desann nan janm ou, desann jouk al konekte ak manman planèt la. E imajine l ap remonte, penetre pye w, penetre, remonte jenou w, kwis ou, twon ou, tèt ou e remonte dans les cieux. W ap enspire pwofondeman. W ap ekspire. E kounye a, m vle ke w imajine kisa lanmou enkondisyonèl reprezante pou ou. Ou mèt imajine ou lanmou ke w gen pou youn nan timoun ou yo, oubyen pou yon moman ke w te viv deja. Imajine kisa sansasyon lanmou sa jenere nan kè ou. E n ap bay lanmou sa yon bèl koulè. E kounye a, w pral kite koulè sa iradye soti nan kè ou. E nou pral mande bèl koulè lanmou sa iradye tout selil nan kò nou. E w pral pèmèt tèt ou vibre lanmou sa, lanmou enkondisyonèl sa. Ou pral bay tèt ou de bèl pawòl. Pral di tèt ou, ou byen, ou an sekirite, ou gen sipò, ou gen sipò diven. Tout bagay byen pou kounye a nan moman sa. E kèlkeswa bèl ti pawòl ki vin nan tèt ou ke w ta renmen bay tèt ou, pèmèt ou bay tèt ou li nan moman sa. E konnen ke nou se tout pitit limyè ke nou ye, e nou tout nou atache à la lumière. N ap enspire pwofondeman, n ap ekspire. E si nou gen yon moun an patikilye nou ta renmen konekte avèk li enèjetikman pou nou voye bèl lanmou sa pou yo, pwofite de ti moman sa pou nou konekte a moun sa yo e voye bèl lanmou a bèl entansyon. Ke se swa yon moun an patikilye, ke se swa yon vil an patikilye, ke se swa yon evènman, voye limyè. Nou pral enspire pwofondeman ankò. Nou pral ekspire. E pandan nou rete dan bèl moman de vibrasyon lanmou sa, n ap toujou kenbe vibrasyon sa avèk nou. Kon wè yon moman nou toujou ka konekte avè l lè nou bezwen l, lè nou santi nou dans le besoin, lè nou santi n ap pèdi pye, lè nou santi n ap pèdi konfyans, n ap toujou tounen nan moman de vibrasyon sa, de vibrasyon lanmou enkondisyonèl sa, ki ap ede nou releve. N ap pran yon dènye grann enspirasyon. N ap ekspire. E lè nou santi nou pare, n ap louvri zye nou pou nou kontinye avèk Jessie. Mèsi. Mèsi, Béa. Jessie? Mèsi, Béa. Comme toujours, c'est superbe. Alò, mwen espere ke nou, moun yo te ka fè yon ti ankraj, yon ti dekoneksyon. Wi, li nesesè. Li nesesè pou nou. te fè sa pou nou te kapab rantre kounye a lan yon lòt tip de meditasyon ki pral, ke ou prepare n pou li. Merci beaucoup. Comme d'habitude, c'est vraiment extraordinaire. Mwen trè kontan. E m ap di tout moun namaste. M salye espas lan nou menm kote lanmou sa a ke Béatrice t ap fè referans a li an rete. Lanmou enkondisyonèl lan. E se lanmou sa a ke nou pral itilize kounye an pou nou fè travay meditasyon sa a, kote nou pral voye limyè lan peyi an e sou tout moun ki lan peyi an e ki lòt bò dlo e sou tout planèt lan tou. Paske nou pa kab rete lakay nou sèlman, fò nou pral pataje bèl bagay sa a avèk lemond antye. Mwen di nou tout mèsi e rete toujou lan menm pozisyon ke Bea te avèk pye nou swa plat atè, kote de janm nou ekate, men nou tou sou jenou nou, swa men nou anlè oubyen depoze sou jenou nou. E n ap kontinye fèmen zye nou, kite zye nou fèmen epi rete dan eta de beyatitid sa a ke nou ye depi ke nou fè meditasyon ankraj sa a avèk Béatrice. Nou pral fè yon meditasyon kounye an, se pou gerizon pou Ayiti ak planèt Tè. Meditasyon sa a, se mesye John Randolph Price, yon Ameriken ki ekri li. Li ekri li pou planèt lan, men li tèlman byen tonbe pou Ayiti ke se li menm nou pral itilize pou nou mannyè kreye yon lòt peyi, pou nou kreye limyè lan peyi nou. Fèmen zye nou, respire pwofondeman, kontinye fè menm respirasyon Béatrice te montre n nan. O kòmansman, o kòmansman, Bondye. O kòmansman, Bondye te kreye le syèl e latè. E Bondye te di, Kite limyè vini. E limyè vini. Limyè te la. Kounye a, se tan pou yon nouvo kòmansman. Mwen menm avèk nou, se ko-kreyatè avèk Bondye. E se yon nouvo paradi k ap vini. Piske volonte Bondye eksprime l atravè nou. Se sa nou vle tou. Se wayòm limyè an, wayòm lanmou, wayòm lapè ak inyon. E nou pral jwe pati pa nou pou nou ka revele reyalite sa a. Mete l nan kè n, santi l, viv li. M ap kòmanse avèk mwen. E nou tout ap rejwenn mwen lan repete enteryèman sa m ap di. Nou pral di l pou tèt pa n. Nou pral repete l pou tèt pa nou. Mwen se yon am vivan e Espri Bondye abite m andedan mwen. Kòmsi se te mwen. Mwen menm ak Papa Bondye fè yon sèl. E tout sa Papa Bondye genyen, se pou mwen tou li ye. An verite, mwen se Kris nan Bondye. Sa ki verite pou mwen, se verite pou nou tout. Paske Bondye se tout sa ki egziste. E tout sa ki egziste, se Bondye. Mwen sèlman wè Espri Bondye lan tout nanm ki genyen. E m ap di tout gason, tout fanm ak timoun sou latè Dayiti ak sou planèt lan an jeneral, m ap di nou, mwen renmen nou paske nou menm, nou se mwen menm tou. Nou tout koresponn ak pati sakre ki nan mwen menm. Nou tout, nou fè youn. Vizyalize sa. Vizyalize ke tout moun ki sou latè, tout moun ki ann Ayiti, tout moun an jeneral konekte tankou yon kò epi ki plen selil nan kò l, ki plen tout kalite pati nan kò sa a, gen men, gen bra, gen selil nan tout kò an, tout kalite selil diferan. Ebyen nou tout fè youn. Se konsa pou nou wè limanite, se konsa pou nou wè tout lòt moun ki egziste akote de nou, menm jan ak pitit nou ki sot lan vant yon manman, se menm bagay lan. Kounye a, mwen louvri kè m pou m kite lanmou enkondisyonèl lan debòde tout kote. E nou menm n ap fè menm bagay lan tou. Mwen wè lanmou enkondisyonèl sa a tankou yon limyè dore k ap briye apati de sant enteryè anndan mwen. E mwen santi vibrasyon divin sa a andedan mwen, ki pase atravè mwen, anlè tèt mwen e anba mwen, menm jan avèk nou. Vizyalize sa, viv li, santi li, paske se nou, paske se vre, paske li la a. Di tèt ou mwen fè yon sèl ak limyè sa a. Mwen plen ak limyè sa a. Mwen briye pa limyè sa a. Mwen se limyè pou Ayiti e mwen se limyè pou planèt la. Vizyalize li, wè li, viv li, santi li. Ak tout entansyon nou, m ap voye limyè sa a ann avan. M ap kite l reyone devan mwen pou li ka rankontre lòt limyè yo. Wè li, wè limyè sa a ki pral rankontre tout lòt limyè yo, tout lòt limyè, tout lòt moun ki ann Ayiti, k ap viv sou planèt lan. Imajine ke limyè sa a ap rankontre tout lòt moun yo se limyè tou, e tout limyè yo pral rankontre ansanm. Li fasil, paske limyè pa gen distans, li pa gen espas, pa gen tan. E mwen konnen ke sa ap fèt kounye an, nan tout peyi an, e sou tout planèt lan. Mwen wè limyè an k ap kontre tout lòt limyè yo. Kounye an, yo fè yon sèl, yon sèl limyè, yon sèl lan, k ap briye, k ap eklate, ki la, ki kontan. Se limyè, se lajwa, limyè se lanmou, limyè se laverite, limyè se linyon. E nou tout, nou tout, nou se limyè pou Ayiti e pou lemonn antye. Yon grenn limyè lanmou, yon grenn limyè lapè e yon grenn limyè inyon k ap bouje ansanm. L ap sikile sou tout peyi an. Vizyalize limyè sa a ki grann limyè ki tout limyè tout moun ki egziste sou planèt lan. Imajine limyè sa a k ap sikile ann Ayiti, k ap rantre lan chak kay, k ap rantre lan kè chak moun. K ap rantre lan chak pwovens, lan chak katye, lan chak kote. Pa gon kote limyè an pa rantre. Li rantre tout kote. Li penetre tout bagay lan peyi an. Epi l al etale l sou tout planèt lan. Vizyalize li. Li touche e li klere chak nanm ki lan lonbraj, lonbraj ilizyon. Nanm tout moun ki lan obskirite, li vin met limyè, li klere yo. Li retire obskirite an. Obskirite, sa obskirite ye? Se absans limyè, se tout. Obskirite pa egziste. Se senpleman lè limyè pa la, epi ou di, ou rele l obskirite. Men kounye an, pa gen obskirite ankò. Vizyalize limyè tout kote lan peyi an, lan nanm, lan kò, lan kè tout moun ki sou kote w, e kè pa w patikilyèman. Tout kote ki nan fènwa vin klere ak limyè reyalite. E vizyalize ke ekla limyè sa a ap ogmante, l ap vin pi gwo, l ap vin pi fò. Vizyalize l k ap vlope, k ap enprenye tout kalite fòm vi ki egziste, kèlkeswa fòm vi an ki egziste. Li vlope l, li penetre l. Gen yon sèl vibrasyon de yon vi pafèt kounye a. Se sa ke nou tout nou kreye la a. Yon vi pafèt. Tout rèy ki egziste ann Ayiti e sou tout latè an reponn a sa n ap fè la a. E Ayiti ak planèt lan ap vibre ak limyè e ak lanmou. M mande nou pran kèlke minit pou nou vizyalize sa a. Vizyalize limyè sa a lan kè tout moun, sou tout planèt lan, lan tout kote, tout sa k ap viv, ke se swa pyebwa, ke se swa zannimo, ke se swa èt imen, kèlkeswa sa ki an vi an, rèy lan, li rantre ladan l, li penetre li, epi se lajwa, se lapè, se lanmou. Se reyalite sa a ke Bondye kite pou nou, ke Bondye kreye n pou nou viv. Ann retounen lan sous sa a. Ann. Ann nou rekreye l, paske nou ka kreye. Se sa nou ye. Kounye a, se inite total. E pandan nou nan inite sa a, n ap pwononse pawòl lan. Ke sansasyon separasyon ki te egziste anvan fonn nèt. Ke jan imen an tounen nan eta divinite pa l. Ke lapè rezide nan chak espri. Ke lanmou koule nan chak kè. Ke padon renye nan chak am. Ke inyon sèvi de lyen komen ant tout moun. E kounye a, apati de limyè sa a dan Ayiti e dan lemond, prezans inik lan e pouvwa inivè an reponn. Li reponn nou. Viv jwa sa a. Aktivite Bondye se geri ak kreye amoni ann Ayiti e sou tout planèt lan. Nou konn sa. Osi, lè nou mande Bondye geri nou, lè nou mande l voye limyè li, limyè ki te alorijin, limyè ke l te itilize pou l te kreye nou, paske se limyè nou ye. Se nou ki te fèmen limyè an, men kounye an nou retabli limyè an. Lè nou mande l sa, se konsa l ap geri n. Se konsa n ap tounen limyè ke nou te ye alorijin pou n etabli lapè, lamou avèk linyon. Pou nou viv tankou pati, diferan pati de kò Bondye. Paske se sa nou ye, fò nou pran konsyans. Limyè ap elaji konsyans nou. L ap pèmèt nou atenn yon sèten konesans, w ap mande w, kote m te konn sa a? Se paske w pèmèt limyè an rantre lan ou, paske tout konesans lan lan ou. Men si w pa kite limyè an rantre, ou p ap ka li konesans lan, ou p ap ka wè li, ou p ap ka konprann li, ou p ap ka santi l, ou p ap ka viv li. Enben, kounye an nou plen limyè. Limyè tout kote, toupatou, toupatou, toupatou lan kè tout moun. Vizyalize li. E vizyalize lajwa. Vizyalize lamou pataje, lamou enkondisyonèl. Ou renmen moun nan pou sa l ye an san kondisyon. Omnipotans Bondye manifeste l. Mwen temwen delivrans Ayiti ak planèt lan, ki devan zye m. Alòske tout vye kwayans ak fo modèl ke moun te konn ap itilize yo disoud. Vizyalize tout disoud, y ale, yo fonn, yo pa la ankò. Se sèlman lamou, se sèlman lapè, se sèlman inyon ki devan zye n. Vizyalize sa. Vizyalize, nou chak vizyalize tèt nou lan anbyans sa a. Kite tèt nou wè, kite tèt nou viv sa a. Nou gen dwa di se yon rèv li ye, men se pa yon rèv. Se yon reyalite ke n ap kite manifeste. Se yon reyalite ki la devan nou k ap tann. An nou vin pi toleran. An nou vibre avèk limyè Bondye. Pou ke santiman de separasyon sa a disparèt. Ke pa gen separasyon ankò ant moun, ant peyi, ant katye. Sa pa egziste ankò. Vizyalize ke gerizon an fèt an Ayiti e dans le monde entier. E ke tout moun retounen jwenn yon eta de byennèt. Kreye imaj sa a. Kreye l. Kreye l pou ou dabò lakay ou. Kreye l nan katye w, kreye l nan fanmi w. Kreye l nan vil ke w ap viv lan. Kreye l nan peyi w ap viv lan. Kreye l sou tout planèt lan. Vizyalize l sou tout planèt lan. Se kòmansman lapè ann Ayiti ak byenveyans pou tout moun. Paske kounye a, lanmou ap ale vini lan kè chak moun a yon lòt. E sitou ke le pardon domine chak am. Kè ak espri tout moun fè yon sèl dan yon inyon pafèt. E sa fèt. E se konsa. M salye nou tout. Lè nou pare, nou mèt louvri zye nou. Merci beaucoup, Jessie. Mèsi anpil, Jessie, pou bèl meditasyon sa. Bèl vwayaj sa. Vrèman, m santi ke ou mennen nou lwen anpil e vrèman m panse ke, anfen, pou mwen menm, pati ki vrèman te, anfen, imaj ke m kenbe nan tèt mwen an, se jisteman tou dabò Ayiti ki te on kòmsi kouvri a limyè antyèman, e answit tout rès glòb la ki vin kouvri avèk limyè, ki vin kreye tankou anpoul pou mwen. Donk, vrèman, m panse ke nou bezwen limyè sa a, e m remèsye w, Jessie, paske, anfen, nou n ap pase de moman ke anpil moun konsidere de moman sonb. Donk, jisteman, imajine limyè a, se li menm ki pi enpòtan e ki pral kapab mennen limyè sa a vini. Donk, nou remèsye w, Jessie.